Frè m ak sè m yo, bonswa. Se Doktè Cadet, enfeksyològ, ki vini pou kapab pale avèk nou konsènan COVID-19. Donk, mwen te bezwen ban nou yon ti mizajou konsènan COVID-19. E nou wè gen yon nouvo varyan ki deyò a. Alò, se de varyan, se BA4 e BA5 k ap fè pale de yo Ozetazini, kote ke yon moun kapab genyen toulède ansanm, oubyen ke w genyen BA4, BA5 lan, yo toulède yo ekstrèmeman kontajye, espesyalman pou BA5 lan, kote ke ou kapab gen anpil konplikasyon si ou pa vaksine. Alò, nou deja konnen kòman nou kapab pwoteje tèt nou, e lè n ap sòti, lè nou pral legliz, lè nou pral nan magazen, mete mask, mete mask, mete mask nou, epi kenbe distans nou. Paske nou wè ke ka yo vrèman ap monte, epi tou anpil moun ap ospitalize, sitou moun ki fè tansyon, sik, moun ki obèz, ki gen pwa. Donk, nou wè BA4, BA5 lan ap fè anpil dega deyò a. Donk, m ap ankouraje nou pou nou pwoteje tèt nou, pou nou kapab ale vaksine si nou poko vaksine, al pran booster, paske se youn nan fason kote ke nou pa gen konplikasyon. Epi tou, yon lòt fason tou, toujou mete mask. E meyè fason kapab pwoteje tèt ou se vaksen. E yon lòt fason, se mete mask ou, malgre ou vaksine, e ou kapab toujou mete mask ou, paske anpil moun ki vaksine, wi, ou kapab gen COVID, men konplikasyon an pa tèlman grav si w vaksine. Donk, li enpòtan, menm si w vaksine, pou w mete mask, epi tou pou kenbe distans ou, paske vrèman sa k te rive deja a, nou wè ke se yon bagay k ap rive ankò, se yon dejavi, sètadi ke ka COVID-19 la, li ap monte, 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 menm jan l te fè an 2020, menm jan l te fè an janvye k sot pase la, Omicron an, varyan B4, B5 lan, yo deyò e y ap bay anpil pwoblèm. Si w gen B4, li fè w gen tèt fè mal, li ba w lafyèv, epi tou, li ka fè w pa respire byen. E B5 lan, BA5 lan kapab fè menm bagay, e gen moun ki gen toulède alafwa. E si w ta pran COVID, e li enpòtan pou tcheke tanperati, al achte yon, sa ki rele pulse ox, oximetry, pou kapab tcheke nivo oksijèn ou, e pou kapab pran swen tèt ou. Si w wè nivo oksijèn ou pi ba ke 92, ou wè l ap desann, li enpòtan ke w ale lopital. Alò, se sa m te gen pou nou. Ke Bondye beni nou, ke Bondye ede nou, e pran swen tèt nou. E lè nou pral legliz, e mete mask, mete mask, mete mask. Mèsi. E non sèlman mete mask lan, men mete N95, mask ki apwouve. E nou menm, nou menm gen mask tou, si ou ta bezwen. E nou genyen mask pou à vendre. Sa kapab ede nou tou. Mask ki enpòtan pou nou mete, se N95, paske tout mask se mask, men tout mask pa menm. Trè, trè enpòtan. E si ou ta bezwen kontakte nou, w a rele nou nan 407 373 58 91, e ou ka email nou nan fcadet0805@gmail.com. Mèsi, Bondye beni nou.